M bezwen moun pou travay la wi. M gen yon zanmi la, ban m rele l pou m konnen si m ap ka jwenn yon moun pou travay. Ou konnen m te di w konsa m ta prale nan entèvyou pou travay la jodi a. M p ap rete non paske lè a gentan rive sou mwen. M p ap rete anpil. Lè m vini, m a di w sa k pase. Enben ok, pa gen pwoblèm. Enben ok bebe. M la pete, gon nèg ki kenbe m bizi konsa wi. Oh ou gen nèg kounya? Humm ou anvi mache nan maryaj. Mwen k ap marenn maryaj la. Of course m kontan. M ap travay epi m ap travay a patwon. Hey, pitit fòk ou ta la, fò w ta wè pou m ta eksplike w istwa sa. Hey baby. Cheri kòman w ye baby? M byen ou menm? Anfòm? Kòman jounen w ye? Yeah. Ou anfòm? M anfòm. Ou ka pran chèz pou mwen? Non baby, oh. M ka pran on chèz mwen. Ou wè jan mwen ye non cheri. E vre? Yeah. Sa w di m la? Sa pa janmen. De tout fason, mèsi anpil. Mèsi anpil. Kiyès mesye sa ye? Mari m. Mari w? Ah, ou fè m desi de ou franchman. Fò m te achte kado a pou ou. Sa k pase mesye? Sa k pase mesye? M gen pou m pase lòt bò pou m bay met lòd nan dezòd tande. M ap pase m bay met lòd nan dezòd. Ou mèt ale tande. Ok papa. Hey, m tande bò. Sa misye poze pitan mwen. On nèg ou p ap travay ou pa gon goud nan dèyè w, w ap vin pote m plent, w ap vin pote plent a pitan. Mizè pa dous. Non, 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 non. Ok, jan w te konn wè m lè pa avan lè m pa t ap travay avèk kounye a ou pa wè m look different? Wi, m wè w nice. Men pandansetan, madanm fò w pran tèt ou. Epi tou se pa sa se rap li gen. Se pa sa se rap li gen. Deyò nan kay mwen! Deyò! Deyò! Pa gen pwoblèm. M swete w byen viv avèk bòs ou. Deyò nan kay mwen! Yo mete w deyò? E dam nan ki mete m deyò but li t ap travay yon kote m parèt m kenbe l avèk patwon epi. Manje a deja bon, li deja gou. Non. Manje a bon. Direktè! Direktè! Toujou, toujou mennen m nan paradi pou m manje. M alèz. Se la w fè pi bon manje, m pa alèz. Vin chita pitit, pou m ba w zen an pitit. Mwen pitit, kounya pitit, mèt la di m konsa, li pral achte machin pou mwen, li pral achte sesi, mwen bay jodi. Kounya pou m pèdi tout bagay sa yo, dat m ap mache sou pye m. Machin pa fasil nan peyi a pitit. Si w jwenn nèg di w l ap achte yon machin pou ou, se aranje w nenpòt jan depi w pran machin nan, machin pa fasil. E nèg la pa ka ban m machin. Sa w vle m fè? Sa w pral di mari w lè machin nan vini? M pa travay, m achte l kredi. Oh oh Tèt chaje madanm. Machin nan byen itil li tou. Men ou kwè relasyon mari w avè w p ap kraze madanm? Bon, menm ke l kraze. M pa ta renmen sa. Ah pitit dat mwen pase mizè. Sa w pa di Bondye mèsi pou mwen m delivre tou. Non ou s on dam marye. Marye a vle di pou m rete la? Mizè pa dous. Non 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 non. Ok jan w te konn wè m lè pa avan lè m pa t ap travay avèk kounye a ou pa wè m look different? Wi m wè w nice men pandansetan madanm fò w pran tèt ou. M pran tèt an m kot tèt an m fè? Tèt an m pa la? Ok men. Pitit oh ou poko sou tè tande mete w sou tè pitit. Kou w jwenn yon bòs wa konprann. Ok m ta swete tout bagay byen mache pou ou. Si tout bagay pa byen mache, w ap konn jòj. Pitit, talè, m ap vini. Ret la, m ap vini, pitit. Ok, madanm. Kòm li di mi vire, l ap vini, m ap tann li. Oh, gadon madanm, li pa t konsa non. Fo. M sezi. Pou l gen mari l, jan mesye sa kwè nan dam sa, haa bon, m sezi. Mesye a fè dam nan konfyans, dam nan ap trayi mesye a, epi mesye a mawozo a menm konnen madanm ni sensè avèl, epoutan lap kale tèt li lap fèl chòv, humm bagay sa paka pase konsa, men mwen menm mwen la m pa gen m pa gon moun, m pa gon moun menm, ma pral pale avèk, map tann relasyon an kraze poum ka poum pase menm poum pase menm poum pran nèg la, nèg fidèl pa drive. Mesye a twò fidèl pou l ap fè l sa. E pa paske l zanmi m nan pou m ap pran pou li. Sorry madanm bagay m ale m pa janm tounen pitit. Apa w pa bwè ti diven an? Ban m bwè ti diven an. M sezi madanm m sezi. Men sa w gen w sezi konsa. Bon vye kraze nan kabare dore. Oh m sezi. Kwè ou t ap di m lè a rive, ou prale kounya? Wi, m pral ale, m pral ale. Ebyen kounya kilè m ap wè w la pitit? N ap wè lòt semèn paske ou konnen m bizi semèn sa yo. Men pitit, nenpòt sa k tonbe pitit, kou ti tèt machin nan tonbe, m ap fè w konnen, m ap ba w zen. W a fè m konnen madanm. An ale m mete w deyò pitit. M te kontan wè w wi madanm. Mwen menm tou cheri. M pa t ka tann. Bay li wi. Bay ti manje li, pafwa se vyann li vle manje, se vyann, vyann. Oh, se ou menm. Oh, Pitawen. Ou la? M la wi, vin non. Chita non, Pitawen. Ay! M ap gade ti chen ou konnen. Manje pa w, pa janm pa bon chen. Ti chen ou konnen, bon, kon se granmoun m ye. Fò m bay, fò m bay li, okipe li, fò m pran swen li. Se ti distraksyon an wi. Bon, kòman w ye, Pitawen? Ou la Pitawen, kisa m tande la? Sa k ap pase konsa? Bon, ti jenòm nan vin kote mwen di li wè sesi, wè sela, m pa konprann sa k pase. Ki jenòm nan? Bon, mari w, mari w, nou marye. Mari m, pa ou menm ki te fòse m antre anba nèg sa, yon vye nèg pa menm kanpe sou anyen menm. Pou m rete nan mizè a toutan, mizè a dous. Se pa mwen ki te. E ok, lè w mouri m pral pote choz oubyen m pral pote dlo? Enben, Pitawen, se pa li m te, se pa pou di m pa t vle non. Sa vle di m te vle pou te fè yon kichòy. M pa ka rete konsa pou pa t fè yon kichòy, Pitawen. Ok, pou te kichòy pou mwen te yon bon moun, yon malere ki pa ka fè anyen pou mwen, m rete la m ap pase mizè, m pa menm ka fè anyen pou ou, si w mouri la, yo pral mete asèt blanch sou vant ou oubyen yo pral boule w pou 500 dola? Enben, m di sa wi, Pitawen. M di sa. Lè l fin ale, m di sa wi. Direktè a pa wè lòt moun li renmen ke mwen. Chè ou! M konnen sa pito se kot papa w pran. Manman w te mouri, manman w pa te. Se papa w ki eklere konsa wi. Papa w eklere wow. Se ou, ban m zen non. Direktè a renmen m. Direktè a renmen m. Ou pa mete yon bèl ti mete ti bout kichòy. Ah papi, lè m pral travay m mete yon rad, lè m rive nan biwo a m mete yon lòt rad. Se sa. M panse pita papa w rive ou l eklere. Lè fèt an m nan m wè l pote yon ti bagay, yon ti, yon ti, yon ti bagay nan ti bwat pou m menm enterese m enterese avè l menm. M pa konn sa l te ye. Direktè a menm achte yon bèl bagay pou mwen, yon bèl Gucci, yon jè. Li gen tout bagay ladan l pitit an mwen. M pral pran zikirèt. Bon machin. Ou gen. Machin. Ou gen machin. Aprè kondi. Nan semèn nan m pral la. Sa w te konprann. Sa vle di, Se pita papa w ye. Aprè tout mizè m fin pase anba vye malere sa, pou m pa t al kase tèt yon lòt moun pou m jwenn yon lòt bagay. Se sa menm, ou konnen se fanm leklere w ye. Ou te leve, ou te leve Pòtoprens. M gon bèl machin cheri. Mèt la di li gon sipriz pou mwen. Lè m gade pitit. Se machin. Machin papa. Sa ki pita mwen bon kilè jis kilè m t ap monte machin menm. Men se m deja fin, se tan m fin kache nan vye travay latè. Menm yon vye bourèt, menm yon vye bèkàn m pa ka achte non. Mwen m pa okipe l lakay la kounya se bwè kleren. M tande l ta pral vin pot papa m Ah kite vye bagay la mouri. Li vin la vre, vin la vin enpeche mwen. M t ap fè yon ti lekti, vin enpeche mwen fè lekti an mwen. M konnen mwen se papa m, papa m se li. Sa se mwen, sa m ba li se li l ap pran. Wi, ou wè ti telefòn ou t achte pou mwen, m pa t ka jwenn, m pa t ka jwenn amfay sou li, m pa t ka jwenn ay-fay. Se pa amfay papi, se wi-fi. Ah wi, m pa konnen jan yo di la, mwen konnen lontan m pa t konn bagay bagay sa yo. M tande whatsapp, kachap, whatsapp. WhatsApp baby, WhatsApp daddy, non, non, kisa w ap di a e pa sa, se WhatsApp. M pa konnen. Bon, ou pa bon ti kichòy, on ti te wi. M pa bwè papi, m pa bwè. Ti te, konnen fò m bwè ti te wi. E apre sa, sa w regle menm, sa w fè menm? Kounya w pa bezwen wè li vin ak figi l la tou chèch tou mare sou konn Ebyen bon se sa menm vin kriye ban mwen, m mande kisa m ap vin regle pou li. Se pa Jezi m ye. M pa ka tann pou okipe kay sa pou m pran nèg an mennen nan kay la. Nèg sa anmède m twòp. Vye nèg sa bon mwen, bon mwen depi w pare mwen menm mache devan, mache devan pou m ay pou m ay mete l deyò wi m ap mete l deyò. Se pou mache devan m ay mete l deyò si w pa ka mete l deyò. Ou konnen se mesye marye m ye m pa ka fè nenpòt bagay. Nèg la pa itil pipi pa itil tabak pou ou. Si m si m pa si m pa nan jaden an la m vann de moso bagay pou m pote ba w pou w ka peye kay pou manje ou pa manje. Kounye a pou jwenn yon kichòy k ap fè yon kichòy pou ou. Pou jwenn yon moun k ap fè yon kichòy pou ou pou kite l. Pou vye bagay sa m wè la. Pou vye kichòy sa m wè la. Sa m gen pase nan mouda mouche a kounye a m vle sòti tèt an m si w mouri pou m pa al pote chèz kounye a m wè lavi li poko bwè kleren pou l bwè kleren pou l tonbe l fè hèk. Pou vye kòkòt la je ye a la ti sa m wè la kounye a la pou vini pou l pou jwenn Mwen lè m te pran l, se paske mwen, te m di w mwen ki fè m te pran l, Se paske m wè ti malfwendeng yo se drivaye yo t ap drivaye yo pou granmesi. M te kole ansanm avèk salopri, men se pa pou di se pou yon bagay non. Paske m wè ti drivayèj m wè w t ap fè, se bann ti drivay, se drive yo t ap drive ou. Kon fini m pran ti jennonm nan. Jès m jès te pran ti jennonm nan pou m te fè wè ou maryaj, ou madan maryaj, pou yo pa di pa pote lago pou pa fè vye kichòy. Men kounye a lavi ta wè m byen kontan. Lavi nou chanje papi, lavi nou chanje. Byen kontan. Lavi nou chanje. Ou mèt kòmanse fè kè w kontan, ou pral moute machin, ou p ap mache a pye ankò. Papi, e pa nenpòt ti kal machin non. Bèl jip wi, bèl machin wi. Ou wè m jènjan? Wi papi, ou jènjan. Si manman w te la, si manman w pa t mouri. Si manman w pa t mouri pou l te wè, kounye a ta pou n t ap moute machin. Oh, manman m t ap kontan. M t ap kontan. Ou wè m jènjan wi. Ebyen wè m bon jènjan. Ou mennaj, ou mennaj. Ou konn papa w te jènjan lontan. Ou mennaj ou bezwen. Ah ah, kounya la, m gon ti fanm m wè. Ki bò? M gon ti fanm wi. Papi piga ou pran lajan m al okipe fanm non. Ah ah, m gon ti fanm. Lè m kanpe m di cheri je t'aime. Li di kisa k je t'aime nan? M di konsa ah. Petèt bann de jan nan moun ta bannann vyann pran de pou ou. Konnen m pa konn koze. Lontan. Ah, lontan, lon ti jèn gason ap koze avèk yon jèn fanm. Se pou di, petèt bann nan mouda bannann 4 je. Gen pou mwen de pou ou wi. Aprè sa, ou p ap bon non. Petèt bann nan mouda 4 je. Non, petèt bann nan mouda bannann 4 je. Gen pou mwen de pou ou lè sa, fanm nan pa ka pa renmen w. Bagay sa yo se bagay granmoun bay jèn jan lontan. Jèn jan lontan, fè m di w jèn jan lontan kòman w te ye. Se al chita anba on ti vye bwa tann ti fanm nan pase kase ti fèy bwa. Pou w ap di je t'aime de tout mon cœur, chérie je t'aime, chérie. Ti bagay nan grenn mango. Wi, bagay sa yo. Wi men dadi m pa rete anpil non. M gen randevou avè mesye a, m di w m al rankontre fanm avè l la. But m pa kenbe sa nan m pou jere M konn sa, m konn sa, paske depi lontan, depi pitan mwen ou beni wi. Depi pitan mwen, m pa ka di w mèsi, wè ti kòb sa. Sere l fon piga w chita ba jèn fanm manje l non papi. Pa konn kote m mete, m ap mete nan pòch li ka pèdi. Fò w pridan, fò w lave men w wi papi, m konnen bagay yo pa bon deyò. Bon, gon bagay ki rele kolona. Fò w lave men w. Kolona virus, kolona virus, nè de kolona virus ki deyò a. Mwen menm non bagay sa m pa anvi. Mwen m pa sòti, mwen depi w wè ti chen an la m fin pran swen li, m fin bay manje. Wè, wè, wè ti chen an, m chanje ti misye, ti koukou ti te ye wi. M sonje. M pran swen li, wè, mey, wè, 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 wè. Ah, papi, m ap vin fè chen pati nan zòrèy. Non, papa, se konsa wi, toujou jwa papa, wi, toujou jwa fè, wè. M pa rete non, m ale, m te Epi ale non, pitan wè, pitan wè. E m pral lòt bò a, m bay met nòt lan dezòd. Si w pa ka mete l deyò, mwen menm m ap mete l deyò andedan kay la. Non, non, papi, non, papi. Kon fini fò fè m fè konesans wi ansanm avèk ti lenjeryè oubyen ti lenspektè oubyen ti direktè. Fò m bay achte lòt rad, achte lòt rad. Chak chèk tèt pa siye ban mwen se Ah, ah, nou chape pita mwen. Chape pita mwen. Eh, mwen mete w deyò, may kondi w. M ale non papa. Pita mwen sa. Ou konn vini la tou? Ah, pitit, mwen lè pou m sòti la, m vin fè ti plezi la, pitit. Pitit, ti bak sa bon vre wi pitit, lè m pa fè anyen lakay la, e la m toujou vini wi. Ebyen ann ale nou pitit, ann chita dèyè a pou n al pale pitit. Chita nou pale pitit. Wi, m konn vin la, m vin retire strès. Ann fon ti chita madanm, fò m koze. Bon pitit, di m non, apa depi kilè sa w soti lakay la pa wè m la? Wi madanm, se nan reyinyon m soti, m pa wè jan m ye, ti jip Ou soti legliz, men ou pa janm pa sou dan mesye. Non, oh, pitit fò m priye, m bezwen yon gason, m bezwen yon dyaspora. Oh oh! Bagay sa te egziste toujou. Pou w ap priye, lè w ap priye, ou pa mande Bondye ou just priye, ou pa ka di dyaspora. Bezwen sa Bondye ba w, se li pou w pran? Kòman sa? Madanm m bezwen yon dyaspora pitit, e pa ou bon direktè mwen m bezwen yon dyaspora. Ah pitit, an palan de direktè pitit, hey! Bagay yo ap byen pase nèt pitit. M pa di w nèg la ta poze papa m plent pou mwen. Lè papa m rive kounye a menm nan, papa m ap vin pale bagay sa a, m fèmen djòl li an wonvlop. Jan m konn papa w stipid. M fèmen djòl li an wonvlop, li pè sèk. O, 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 se sa menm. M annik ba l anvlòp la, li di se sa pitit an m. E sa m konnen. Granmoun sa renmen lajan, renmen lajan. Se sa pitit an m konnen m pa t ap travay pou granmesi. M di e papa w te vle lè w mouri pou m al bwote chal zòb epi yo met yon asyèt blanch sou vant ou, e poukisa w te fè m la? M di e papa m pa pè sou anyen menm. Men pa pou otan m toujou renmen mari m, men because ou konnen m nan nesesite. M oblije paske m pa ka viv nan sitiyasyon sa ankò. M konprann. Tèt chaje madanm. Direktè a. Oh! Wi non, pran l, pran l, pran apèl la. Hi baby. Hello, kote w ye la? Ya? Ah, m nan pak la wi. Yeah, nan pak la ki sou Bril Road lan. Yeah, nan pak la m chita avèk yon zanmi m n ap pale, m rankontre avè l nan pak lan, epi m chita m ap pale avè l. W ap vini? Enben ok, m ap tann ou. M chita dèyè a. Yeah. Enben m ap tann ou bebe. Ok chouchou. Ok bye. Li sou sa madanm. Bon, ou konnen gade kòman se pou pa sou sa. Pitit m ta byen mouri konnen pitit an. Pitit m bezwen dyaspora pitit. Bonswa, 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 bonswa. M anfòm wi chouchou. Yeah, sa se ou konnen m oblije toujou bèl, m pa konn kilè m ap lèd la. Sa se zanmi an m ap prezante w. Mesye Junior, sa se ti zanmi an. Se Clary. Ok, anchante. Kòman w ye, anfòm? M anfòm. Kote w cheri? Enben, madanm, m ale. W ale boubou? M ale cheri, m ap rele w. Enben ok. M ale, m p ap ka rete. M sot nan reyinyon. N ap pale baby? Enben ok, n ap pale chouchou. Dakò, dakò. Ok baby. Ok. Kòman w ye cheri? Ou toujou bèl cheri. Ou konnen, m mete m bèl. M renmen sa cheri. Yeah, sa k ap fèt la. Sa k ap mache jodi a. Baby, m gen bagay pou m di w wi. Men avan tou cheri, kòman w te sòti avèk mesye a? Lè tout bagay te pase nan biwo a. Hey! On long histoire. Lè m rive, m jwenn l ap bwè, li sou, l ap pede pale anpil, l ap pede joure, li menm arive l al pote papa m plent pou mwen. Paske se papa m ki te foure m anba l. Ok, se papa m ki te pran m, ki te fòse m foure m anba l. Ban m di w tou, e pwoblèm ki genyen, se paske nou menm tou. Ou wè lè misye te parèt nan biwo an, li pa frape, li rantre jan li vle. Wi, wi. M sezi. Aprè sa, m te ka met misye deyò. Yeah, m konprann, m konprann sa, but ou pa menm jan ansanm avè l. Lè li rive lakay la, se pa li pale anpil, li pa fè joure, li pa dòmi nan chanm, li dòmi. Ah, li dòmi nan salon. L ap anpil strès, aprè sa l ale pote papa m plent pou mwen. Papa m rele m, m al kot papa m epi, ou konnen, m jere papa m, epi, ah, pitit. Vye malere. Cheri, ou konnen, lajan yo pa ka, depi ou bay lajan, fò tout lajan an pòch. Sa se pa ti swen m fè. Sa w di m la? M gen souvni pou ou. Sipriz menm? Yeah. Hey! Oh my God! Kè m cho. Ou konnen depi m pa bò kote w, m santi m pa viv. Ou fè m renmen w plis. Mwen menm tou cheri. Ou konnen depi m pa bò kote w, m santi m pa viv cheri. Yeah. Wow. Se pa Bondye se pitit pou ou pou mwen bebe. Yeah. Mwen menm tou cheri, se mwen ki konnen kisa. Sa w manje pou jounen an? Sa m te manje, m te fè manje. Non. Bebe, ban m di w yon bagay. Tout jan n ap viv la, gade kijan nou ap viv, nou byen alèz, bagay sa yo. Ou pa gen madanm? Non, madanm. Ou Si m te gen madanm cheri, m t ap konprann ou, m t ap mete w alèz. Ou sè? Wi, m sè anpil. Men ou menm, ou konnen, ou nan tout bagay cheri, dakò? Yeah, but mwen m mete w alèz, ou konnen ke m gen mari, but sitiyasyon m jis pa bon. Bon, m te gon fi nan kay, malgre tout, m di tout sa k pase, bon. Mwen se moun ki pa konte sou anyen. Men just m oblije ba sa vag. Men Bondye voye w ban mwen kounya, m vin yon joli fanm. Men cheri, si mari m mete m deyò, kisa w fè? M ap pran cheri. Yeah! Oh my God! M pa ka tann jou sa! M pa ka tann. M pa vle soti, m just vle se li ki pou mete m deyò. Yeah, m pa ka tann bebe, m vle bò kote w pou m pran swen w, pou m konn kijan w manje. Demen maten lè w leve, pou se premye moun ki di m bonjou. Se sa m bezwen. Oh baby. M pa ka tann. Chagren kò w. M chagren tou bebe. Chak fwa m wè w, m santi m nan lòt dimansyon. De jou an jou, w ap fè m renmen w plis. Oh Bondye. Ah wi, sa va konplete. Bon, men. M pa kwè se m te kwaze avè w la, non. Kòmsi? Sa vin fè la? Ou konn abitye vin la? Non, premye fwa, se premye fwa. Dakò. E pa mwen ki mennen w la, men li rele w gentan vini. Non, depi pa gen kote w ye, depi sant ou sèlman m pran sant ou. Monchè, m santi m alèz. Bebe, fè ti kout bal sa pou mwen, dakò? Ou konnen m ap gentan ba ou l, oke? I'm sure. Ou mèt poze cheri, li la. Fò n al fè ti mache. Baby, kote sa ou di w pran mwen an? M pa ka tann. Ok? M ap pote l pou ou, ok? Ou mèt kwè nan mwen, ok? Ok. Dakò cheri.